Dow Construction represent. Yes. E, ou fèt pou gen tout zouti w lakay ou pou lè w gon djòb yo rele w, e pou kapab al fè kòb. Ase, e zouti a la e pou fè kòb. Ou konprann mwen? E se sa fè yon moun fò konn kijan pou fè kòb biznis. Yo pa aprann nou biznis Ayiti. E kijan pou fè kòb, yo just ap pale nou de lekòl sèlman, e men yo pa janm pale nou e kijan pou nou fè kòb. Se youn nan rezon ou wè Ayiti nan eta l ye a, paske afè pwofesyonèl la, e tout sa te, ti sa te konnen yo pati. Ayiti depi ou ka fè yon kantite kòb, ou pa pral ret ladann, paske majorite Ayisyen yo pa renmen moun ki gen konesans, paske depi w konnen fò yo detwi w, fò yo touye w, e yon peyi pa ka fèt a yon pakèt moun san brenn, san vizyon, ok, fòk gon pakèt moun ki konnen ladan li, ki pou rete ladan pou nou ka konstwi yon peyi. A yon peyi pa ka fèt a yon pakèt tèt poul, ok, parazit. E fò tout moun ki ladan yo, e gen yon bagay nan brenn yo ke yo ka pwodwi, yo ka kreye, yo ka build. Lè w fin fè plan, fò w ka fè enplantasyon plan an. Ok, ou gon designer ki pou ba w yon design, ou gon enjenyè ki pou fè kalkil, ok, tout plan an ba ou, ok, ou gen figi la, ou gen tout enstriksyon yo, ou konprann, fò w ka set up tout bagay sa yo, e pou nou travay. E sa se pa yon store, se lakay mwen. Ok, se lakay mwen, e m gen tout zouti m nèt. E mwen m kòb pa m, se zouti m achte avè l pou m travay, pou m fè kòb. On moun ou pa benyen vin lakay mwen, vin mande m prete zouti, vin prete. Ok, m pa gen pou prete. E nou sispann viv tankou parazit, e nou achte tout sa n gen bezwen. Ok, sa e pa yon store li ye, sa e lakay mwen. E nan basement lakay mwen, m stoke tout zouti m, tout afè m nèt. Ok, tout zouti m stoke. Ok, m pa ka viv tankou parazit. Depi Ayiti m pa t parazit. M pa ka fin rive nan yon gran peyi konsa pou m ap viv tankou parazit. E si w ap viv nan yon gran peyi konsa, w pa janm byen, w pa janm alèz, e se lè w mouri, yo pran zonbi w pou yo al plante tè w gen pou w alèz. Paske fòk ou kreye yon content, fòk ou kreye yon bagay pou fè. E nou menm nou rete la sou Facebook, Instagram, TikTok, se zen sèlman nou fè. Ok, se zen nou bouyi. E nou pa pale de pwofesyon, de anyen biznis. Gen kèk moun ki ap pale de biznis, men se sou vann yo ye, yo pa build, yo pa kreye, yo pa pwodui. Ok? E se menm jan a boujwa Ayiti yo, achte revann. Machann sosis, machann hotdog, salami kaka y al achte nan men Sendomeng pou vann. Yo pa ka kreye anyen a pwòp brenn pa yo. Twòp travay. Yo parese. Ok, lè yo pati al nan lòt peyi, yo vwayaje, yo wè kay moun bèl, yo gen foli pou yo rete kay moun nan. Y ap fout nou deyò. Ou konprann? Mwen menm lè yon moun vin lakay mwen la, epi tou kou lè a rive, m di, get the fuck out. Ou konprann? M rive Connecticut 2009, 2010 tranblemanntè, 2011 m gentan sou de pye m, m gen tout afè m nèt. M te rete nan Black Hall la, nèg konn vin lakay mwen vin enjoy, m gen tout afè m. Yo menm panse, ou Ayisyen depi l wè w ap viv byen, li pa fè alizyon avèk entèlijans, li fè alizyon avèk sa k negatif la pou l di, sa gen dyab sou li wi. Yo te byen benyen l wi. Paske Ayisyen pa kwè nan teknik pwofesyonèl, entèlijans. E sa k al lekòl la, li panse depi l fè reto filo, oubyen l aprann de bagay depi, twa bagay Ayiti. enjenyè, doktè, avoka. E sa yo aprann yo Ayiti, e yo pa kwè nan anyen ankò. Ou yon moun konsa lè w, bon, nan eta Ayiti ye la, lè w rive Etazini, e ou pa t aprann ankenn lòt bagay, èske ou ka fin doktè Ayiti pou vin la a? E se nan restoran yo voye w al lave bonm. Nan restoran sa yo gen yon dlo, yon seri dlo cho. Dlo cho sa yo kwit tout men w. Sa vle di fò w ta vin la pou al lekòl pou prepare pou ka, pou ou tounen enjenyè ankò. Men sa pral pran yon nonb de tan, yon kantite de tan. Oubyen avoka, doktè, whatever. Menm chen yo p ap kite w bay piki isi, fò w al lekòl ankò. Ok? Sa vle di fò nou prepare nou pou tout evantyalite. Mwen menm depi Ayiti m te prepare m pou tout evantyalite, m pa gen pwoblèm ak ankenn moun ki gwo dis gwo dat. Non, fò, men ou gentan konnen lè w prepare konsa, ou prepare pou peyi w. Men lè peyi w pa bon, ou nan kouri. Paske lè w kouri, fò te gentan gen yon kòb Etazini, tout peyi etranje, lè w vini se depanse w vin depanse. Oubyen w fè yon gwo biznis, ou konprann mwen? Ou fè yon gwo biznis, ou pati a yon kòb bon. Ou konprann? E si fò gen anpil kòb pou fè yon seri de biznis. Ou konprann? Apa de yon seri ti pwofesyon, m pa rele yo ti pwofesyon, m di ti pwofesyon men, sa vle di pou fè yon venn, pou fè elektrik, plonbri, oubyen pou fè carpentry, sa yo ou pa bezwen gen anpil kòb pou prepare pou yo. Pa w ap fè yon venn la, ou met tout bagay ou ladan, ou met logo nan bò, nan venn ou, ou met tout bagay ou, epi tou sa w tande alò ou gentan, w al nan City Hall la, ou pran yon license, ou pran tout bagay ou, ou konprann, epi sa w tande a la, ou gen biznis. Men, lè w vin la, ou gen yon seri bagay, ou te avoka, ou te bagay, fò w tounen lekòl la. Ou konprann, lekòl la enpòtan. E isi w ap vin la, yon moun bò chapant, bagay ap vin la, y ap pran yon ti kal tan, yo p ap pran anpil tan. Men, pou w vin doktè, avoka, enjenyè, isi, e koute w yon bokit tan. Ou konprann? Yon bokit tan. Epi tou anpil kòb. Ou konprann? Pou depanse pou bagay sa yo. Sa vle di yon moun, yon jèn gason, li toujou bon, nou bezwen tout moun sa yo nèt. Men lè paran w pa gen yon seri de mwayen, pou l voye w lekòl, pou w vin doktè, enjenyè, avoka, pou yon metye teknik, kote ke l ap ka bakòp ou, ou konprann? L ap ka bakòp ou pou w kapab fè chemen rèv ou a, ki sa w vle ye a, whatever sa w vle ye a, men fò w gen yon bakòp teknik ki ka ede w. Ou konprann sa m di w? Ban m kite ti videyo sa la, Dao Construction represent. M al fè yon lòt videyo live sou Facebook. Mwen menm se pwomote m ap pwomote pwofesyon. E jèn ti gason, jèn fi, fò nou aprann metye. L ap bon pou nou anpil. Kèlkanswa metye a, pou fè kòb. Ok, ban m kite ti videyo sa pou nou. M a lage yon lòt pou nou pita. Ciao, Dao Construction represent.